fè w byen. Lè w jwenn lanmou se waw, pa bezwen kouwòn pou sa fè santi w se wa. Oh! Gad kot Nadine ap pran plezi a yon jèn gason, epi mari l ap travay byen di pou l okipe l. Lavi sa. Chak ti souri se lò, ouvè kè w bay lanmou plas pou jayi ankò. Feeling nan tèlman gou, e la m adikte nèt ale. Poko. E pa madanm, e pa madanm ki vle. Non, fò m ta, fò m ta di misye, bay sa, misye pa ka bon patnè m konsa menn. Pou nèg ap chiwote madanm nèg la konsa menn. Non monchè, oh. Non monchè. Yo, Kenny, yo, Kenny, yo, m pa ba w manti non menn, sa k genyen menn? Kòman w ye papa? Ou anfòm? Ban m di w non menn. Sa m wè a la m pa konnen menn. M pa konn si se madanm ou, kot madanm ou lakay ou kote w ye ou menm? Monchè, m wè madanm ou la menn ap flannen a yon zòblòd la. M ta rele w m ta ba w bay sa menn. Sa w panse menn? Si w vle m ap fè w kenbe w. Ou konn sa w ap fè? Wè ti plas ki bò lakay ou a, pa rive sou li. Sa vle gen de plas la menn. Rive sou plas ki pi ba a menn, pi ba a. Epi w ap vin, w ap vin, mwen m pa ladann non, pa di madanm ou bagay sa yo, moun te di w sa non, pa pase malèz a madanm ou mesye. Koze frè. Kisa k genyen madanm ou la? La. Bro, ou rele m pa. Pa mete m nan zen. Madanm ou ka ba w bèl lanmou aprè ou ka mete m nan zen. Pase malèz a madanm ou. Kot manzè ye la? Mesye sa w fè la? Anyen non. Mwen bagay sa m wap twò plezi a nèg la. Ak byen menm. Anyen, mari. Li pa renmn. Li pa renmn mwen non cheri. Oh cheri, bon, men w a nèg a la epi w di mari w li ye. Sa k gen menm? E maryaj nou an? Nan kisa w pase l la? Bon, sa pase menm? Non, se jis flè a l te ban m kenbe pou li, men lage m menm. Oh, shit, oh, m pa nan bagay konsa non, ou pa jwenn misye. Non, ou pa jwenn misye. Non, e pa anyen, non, ou pa jwenn misye, a jwenn misye. Oh, konsa menm cheri. Non, e pa lè l t ap pale avè m, e pa anyen. Oh, non, monchè, m p ap kapab. Oh, non, m p ap kapab. Non, e mari.